Bonswa bèl demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi avèk Jezi. Eskize m wi si m poze kesyon sa. Yon bèl timoun tankou w, ou gen Jezi deja? A wi, m gen Jezi deja. Ou gen Jezi? Wi, m gen Jezi. Oh, m kontan sa, m kontan dèske w gen Jezi. Men èske w konnen gon kote nan Bib la ki di, lè w bay plis ofrann ou beni plis? Oh! Lè m bay plis ofrann m beni plis? M poko tande sa non. Ni m poko wè l. M ap voye w kote pou w al wè l. Ok baz. Ou pral nan Som Noye a. Som Noye a. Ou ka pa jwenn li, fò m ta esplike w li byen. Lè w rive nan mitan Bib la, w ap pase kèk paj ankò. Kan w rive nan Som, w ap jwenn Som Noye a. Ah Noye gon som silvouplè? Wi, se pa Noye. Som Jan Batis la, eskize m. M konn levanjil la wi. Som Jan Batis la. Jiska prezan la, m pa konn sa w ye, m pa ka di w ou pa konn Bib la. Ok? Non, ban m di w, m se yon sèvitè de Dye. Pou m pa di yon pwofèt. M gen anpil levanjil nan men m. Fò w ka wè sa. Ok. Men, mwen sa m panse, sa m wè tou, yo, Labib di, Sa w genyen w bay, depi w ba li avèk tout kè w. Non, sa w genyen w bay, Labib pa di pou w twò kripya tou non. M pa kripya, ou konnen gon moun ki ka bay 1000 dola nan yon ofrann, mwen menm yon goud m genyen m ba li l, y ap resevwa pa m nan. E pa paske yo p ap resevwa l. Non, e pa paske yo p ap resevwa l. Menm si w pa gen gwo kòb la, al prete nan men vwazinaj. Oh, pastè. Ou pa bezwen beni? E èske m ka envite w nan legliz mwen an? Paske gen bon mesaj nan legliz la, gen priyè delivrans, priyè maryaj, priyè vwayaj, gade tout sòt de priyè. Men si yon moun al legliz se sa yo y al chèche menm. Non, li pa bezwen al chèche sa yo non, men sa yo enpòtan tou. Èske w pa ta renmen vwayaje? Oh, men si yon moun vwayaje san lapè de Dye, se kòve ou fè wi. Demwazèl ou kenbe de Dye a twòp. M mande w èske w pa ta renmen vwayaje? M ap vwayaje lè Bondye vle. Lè Bondye vle. Alo? Non, sèvitè ou pa bezwen pè, m ap vin kote w. Wi, nan wout m te ye la, se yon moun m t ap bay levanjil la, ou mèt tann mwen. M ap vini, m ap vini monchè. E, epi bèl demwazèl, m ale wi, gon sèvitè k rele m k ap tann mwen. Nou pral fè yon priyè delivrans. M panse n ap gentan wè ankò. Labib te di sa. Labib di nou veye nou avèk fo pwofèt yo. Sa e sa ou ka pa akonpli la kounya. Apa w ap derespekte m? M ta swete w retire kò w nan sa w ye a wi. Se yon priyè m di w, se yon moun malad nou gen legliz la nou pral priye avè l wi. Konbyen kòb e malad sa ba ou? Lè fini m pa konnen, m te vin ba w levanjil, èske m t ap pale avè w de levanjil? M di w Jezi renmen w, ou vle pran levanjil la w pran l. E pa kounya w ap pale. Bay fè priyè a tande. Moun nan ap tann mwen, m pa vle mouri. Retire kò w nan sa w ye a tande. M pa vle mouri.